Pastè Jean, se Sè Carline. Mwen ap voye mesaj lan bay tout moun Ayiti. M pa konnen, se sèl sa m konnen, se sa, mete fwa nou nan Bondye e chanje lavi nou kounye a. Ozetazini konnen gen asteroid ki pral soti nan syèl lan ki sot tonbe sou latè. L ap kòmanse an septanm. Gen zanj ki vin di sèvant Bondye yo pou yo brace yourself, pou yo kenbe fò paske gen bagay, evènman ki pral pase sou latè kounye a. Tout Antiy yo ap gen pwoblèm, yo ka pa menm la. Bon, Florida p ap la. Washington ap boule, tout bagay ap boule. Mwen menm m ap di nou laverite, moun ke ki di m sa, m te konnen depi lontan pou m te soti Florida. Men m ap di moun sa yo pa janm kwè m. Mwen di yo soti Florida, soti Florida. Bon, mwen move nan Jacksonville, m soti kote an lòt bò an. Men moun k ap bay mesaj lan se yon sèvitè de Dye. E se sèvitè de Dye ki travay nan NASA ki vin bay mesaj lan. E plis zanj bay mesaj lan. Ayisyen, m ap voye di nou bagay, nou ka pa make it avèk asteroid ki pral sot tonbe an. M pa konnen si se nan septanm vrèman y ap sot tonbe, se zanj Bondye ki fè sa, ki montre moun yo. E vrèman ke yo di se an septanm, oktòb, novanm, desanm, ap gen catastrophe things happening to Ozetazini. So m ap di nou, li pou nou kenbe kò nou, pase gen meteorite ki pral sot nan syèl lan k ap sot tonbe. Se, m te konnen se te 2035 li t ap vini, m pa t janm konnen se te 2020 ke sa ta pral fèt. Prepare manje nou, monte nan mòn, paske mwen menm, fwa m se nan Bondye li ye. Mwen menm, mwen, m ap konte sou Bondye, m pa konte sou lèzòm. Bondye ka, n ap pral priye devan mèt lan, se li menm ki mèt universe lan, ki ka alter tout bagay. Si kretyen yo e Ayiti chanje lavi yo, chanje, kòmanse kriye bay Bondye, ki kote nou ka ale? Ki kote nou ka ale si se pa nan men Bondye pou nou voye tèt nou? Bondye ban m yon mesaj pou l di tout moun pou ase fè dwòg, ase fimen sigarèt, ase fè krim, ase vide dlo san moun nan latè pou grenn lajan ke yo fè avèk pye bwa. Lajan pa vo lavi yon moun. E m ap di nou sa, pou nou konprann mwen, m ap kondwi, men Ayisyen, m ap di nou sa, si nou pa tande m, pase gon evènman pral pase, Ayiti ap disparèt, Sendomeng ap disparèt, tout Antiy yo ap disparèt. Amerika konn sa, kounye an la nan covid virus sa, y ap arete moun, fè moun ret lakay yo pou moun pa pati. Sa se yon kombinezon l ye. Maladi an pa yon maladi ki dwat, se yon maladi demonyak. Èske n ap tande m? Di moun yo pou yo konvèti, kite yo tande mesaj lan pou y al repanti, sot nan peche, pase se dènye moman ke n ap liv. N ap rete sou latè, pase evènman sa te rete di an nan revelasyon. Ap gen yon bagay k ap sot nan syèl lan ki rele remoud. Mwatye latè a pral mouri. Nou rive sou lè an. So kouri kounye an nan tan Noye an. Nan tan Noye an kouri al batize. Repanti sot nan peche. Nou pa gen tan ankò. Èske nou konprann mwen? Lè Amerika syans yo konnen tout bagay sa yo pral rive. Yo wè l, men yo pa di nou. Yo pa menm di moun ki isi. Y al fè bankè anba tè. Kounye a, lè yo wè yo pa ka rete anba tè an, lè ke asteroid yo pral sot tonbe, tout bagay sa yo pral mèt jis anba, anba latè, yo kounye a la, yo kòmanse panik, yo pral nan mitan, yo pral nan mitan dezè. So tanpri, tande sa m ap di nou. Tande sa m ap di nou. Ayisyen, leve kanpe rele Jezi Kris, se sèl li menm ki ka sove lavi nou. Se sèl li menm ki ka tonbe la, ki ka sove lavi nou. Nou 3 ou 4 mwa de sa, m reve yon rèv, mwen wè yon gwo revèy ki parèt nan syèl la, yon dife k soti nan is fwape revèy lan, li tounen midi, lafen fini pou lòm. Leve, repanti, repanti, kouri, al batize. Kouri, pa gen tan ankò. Ou wè m ap di nou pa gen tan ankò. M te di moun konsa gen yon bagay terib ki te pral vin rive, men maladi kowona a vini. Pa gen yon bagay Bondye di ki pa laverite. Men èske w lavi w prepare lè w mouri pou pa al viv etènite nan lanfè? Satan pa pral sove w. Lè w pral devan jijman se sèl ou menm ki prale nitman. Pa gen dyab ki pral avè w. So tanpri, kouri al di moun yo sa. Ou pa bezwen okipe sa yo di, ba yo mesaj lan. Di yo pou y al repanti, batize, pou yo ka sove. Mwen menm te panse se 20, 20, 35. M panse se 20, 35 sa ta pral pase. Men kounye an se 20, 20. 20, 20 la pral pase. Tanpri, 2020 sa, pa kite kò ou deyò nan patiraj lan. Kote gangan ou te manbo, ou te vòlè, ou te yon kriminèl. Al mande Bondye padon e al batize pou ka sove. Bondye renmen nou. Pa gen bagay ki fè, ki pou al viv pou tout etènite w, pou bèt ap mòde w, pou lanfè ap brile w. Come on! Retire tèt ou nan peche. Kouri. Kouri.